jounalis, m ap tann yo nan pakè. Paske komisè Dèlma di e sou kout Lafontan m ye. Depi lendi, yo arete m. Menm avoka, menm manje yo pa pran pou mwen, menm rad. Defwa yo di konsa se sou yon moto, paske m wè sou plizyè gwoup se sou yon moto, gon plak sèvis. Non, pa gen moto, tande. Moto a e moto Se yon pawòl yo envante. Se yon pawòl yo envante. E yo voye mesaj. Si se yon moto, nèg la pran lafwit. L ap pran lafwit nou tou lè de. Kot moto a? Ok, patnè a yo voye l ale. Mwen di yo, pa gen pwoblèm, ban m fè apèl, m ap rele nèg la. Men yo di sou kont Lafontan menm yo di la fòs est kal. Le silence et la force est kal. Moto a nan komisarya? Non. Yo voye zanmi m nan ale, ki se Elizier Isaac, misye se yon anplwaye Dèlma, meri, misye se yon anplwaye non sèlman Dèlma, misye non sèlman anplwaye imigrasyon Dèlma 31. Sa vle di, jodi a, yo di mwen, li sou kont komisè Lafontan, paske komisè Dèlma, CP a, deplase nan envestigasyon an. Ou pa konn si se pa batonye Mirbalè a ki mande l arete w tou, paske li gon nòt ki te sòti. Non, okontrè, batonye a te vini yè nan komisarya avèk sekretè jeneral la, Robert Chéry. Paske le 17, m te adrese yon korespondans pou m di okenn moman done, m pa t janm di bawo a m te gen kat bawo. Mwen se pratisyen Dèlma e mwen se lisansye e m fèk enskri nan bawo Mibalè. Mwen te di mwen enskri, mwen pa t janm di m avoka. Non. Sa vle di mwen te di mwen enskri. Ki kote w prale? Ki kote w prale? M pral pakè, yo di m sou kont Lafontan. Epi ok, mèsi, m te kontan pale avè w.